Depi nou la, l poko ki moun non. Gade koze. Depoze sa sou tab, konnen sou tab ya atè. On la bon, ouais. Voye l anlè. On live pa ka on jwèt. Yan bon la, sa va. E zèt nan bouzen la. Ronald Léon ki tan live, wi. Lage l nan tout gwoup. N ap tann moun yo konekte, Ronald. Kote, kote, kote mizik la, Ronald? Nou pa ka jwe a mizik fransè non, papa. Se mizik nou pral jwe, se mizik kreyòl mèt la. An nan fransè a menm. Lage grenadye, lage, entwodui nou an pik makaya, whatever. Mete nou 100% lokal. Mizik vodou, mizik lakay, se Blaze One, mete nan kreyòl. Apre sa, w a lage grenadye alaso pou kòmanse show a. A se tèm show a, grenadye alaso. Nou bon la, nou bon la, ou alèz, ou pare. Nou bède pale. Ay, biyè nan show a non, boss. Ou pa ka bwè biyè. Ou pa ka vin bwè biyè nan show a non, papa. On show pa on jwèt. N ap tann tout moun, Ronald pa Bethesty, se nèg lè m te timoun, m te konn jwe, m te konn jwe, m te renmen jwe avè l anpil. Oh, Jean Marie, kòman w ye la, Jean Marie? Zanmi m, Ti Ronaldo, w pa jwe Ti Ronaldo? Ti Ronaldo nan Fontamara, Ti Ronaldo nan Don Bosco, Ti Ronaldo, zanmi m, kòman w ye? M kontan monte sou show a, papa. Sa fè anpil tan nou pa pale. E fò w fè yon jan pou rejwenn show a, paske gen de detay n ap bezwen nan show a tou, wè sa m di w la. Fò w kòmante. Paske nou pral gen, di se Christine, Yvenel Christine. Yvenel Christine, gen lè Yvenel, Yvenel. Oh, Yvenel, sa k gen la, ou nan show a, brother? Ou nan show a, ou poze. N ap tann yo, li 9 è. Nou pral kòmanse jan m di w la, samdi retro. Kote ke mwen menm, Ronald Léon, se DJ a. E mwen menm Tessy Fabio, m se host la. Se nou k ap fè show sa la. On show k pa sanble a tout show. On show k pi cho pase tout show. Paske se on show k pale de lokal, foutbòl lakay, ki nou pral mete an valè. Tout sa, Emmanuel Lillis, zanmi pa m. Chris Jean Nicolas, afè pa m. Carl Henry Joseph, Carlo! Ou la papa, ou te konn takle m nan resin, m pral pale de ou toutalè, e pa jodi a. E nan lòt show. Zanmi m, bon bagay. N ap pral live talè la. N ap tann kèk moun monte anba show a, paske deja 9 è, on show 45 minit. Kote nou pral bat pou nou pataje tout bèl moman, nou pral bat pou nou mete an vi tout ansyen jwè, tout sa k pa t gentan gen chans jwi sa k rele vi, vrè valè sipèsta a nan sans ou yon lòt. Nou pral mete yon valè jodi a la nan show sa. Se tèm show a, show a jan m te pwone la avan yè, se te 25 an foutbòl ayisyen an. Bon, move moman foutbòl ayisyen an, nan yon epòk kote w te ka patisipe e menm jwi anpil bagay. Wè sa m di w. Lavi m pa lavi m, gwo dam, fanatik machandiz chè, fanatik Aska de tout lè tan. Depi Aska ap jwe, machandiz chè ap jwe. Te mèt nan lelit, vwa pou l al nan ziltik. Lavi m pa lavi m ap la, gwo dam, afè pa m toutan. Carl Henry, m konnen w la, nou la. Lavi m pa lavi m, gwo dam, nou la. Ronald pa pale non, gwo dam, paske se konsa l ye, l pa renmen pale. M ap pase live la la, Ronald. N ap tann kèk moun toujou pou n ka monte live. N ap tann kèk moun toujou. E kiyès moun ankò ki la? Nènèn, Nadia, Mano Salio, Nadia, Watson Junior, Emile. Emile is watch. Emile, Emile. Ti Emile petèt. Tout la. Nou jiska prezan na 10 moun k ap gade nou la. Enfòmasyon pral tonbe. DJ, fè mizik pou moun yo. DJ, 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 DJ pa sou jwe non. DJ, jwe mizik pou yo. Jwe mizik pou yo. M pa konn sa k ap pase YouTube la la non men YouTube la poko vle. Windsor, mwen poko monte, Windsor m ap tann ou. Kounye a DJ a pral jwe mizik. Mizik pou entwodui show a. Jean-Marie Kafou. Pase bay sa la, ale, online. Bal la pa sou jwe non. Kilè li la? Jiska prezan li 9 è 5 minit. N ap ret tann kèk moun monte toujou pou n ka kòmanse avèk show a. 10 peyi yo nan kay la. Oh, sa gen la Jimmy Danger. Mami, ble, ble a pou. Ya, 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 ya. Nwa pou tout fatra. N ale non, n ale non, m ap tann nou la wi. Roby Louis, Kevin Louidor, zanmi m, Watson Junior Emile. Èske se ti Emile ki Watson Junior Emile la? DJ, DJ, w a m salye moun yo, DJ. DJ, w ap fè dezòd, DJ. On show pa pou show. Foutbòl, vin pale foutbòl. Vin aprann konn jwè lakay yo, vin aprann konnen yo, pase tan avè yo. Pou nou ka reba yo valè ke n te ba yo lontan. Se pi gwo tèm show a, se nan sans sa show a fèt. Volvich! Gwo nèg, gwo sinis. Volvich, m bezwen w tou nan show a la wi frè pa m. E m pral bezwen nou pou nou tout live. Jiska prezan la n ap tann kèk moun monte toujou. Paske jiska prezan na 9 view, na 9 moun ki live, ah, 9 moun k ap gade. On show konsa mezanmi, m pa ka kite la 9 moun sèlman. Nou te dwe gentan gen nenpòt 100 moun. Share l nan tout gwoup. Ede nou nan sans oubyen yon lòt. Fè moun yo konnen, fè moun yo viv li. Pou nou ka wè sa k ap fèt e pou nou ka konnen sa k te konnen tou nan foutbòl lakay nou. Nou prèske anlè la wi la. Sa se anlè la wi. Nou live kounye a la. Nou live sou Facebook. Nou live sou YouTube tou. E nou pral share li sou YouTube, moun ki bezwen ale yo. Pou nou kapab, e nan sans oubyen lòt gen chans wè l sou YouTube, si nou pa ka wè l jodi a, pou nou ka wè l yon lòt jou. Nou la sou YouTube, e sou Facebook. Li sou kote Modric da Silva. Oh, zanmi m, Daniel Leogane nan, wi. Mwen wè l ankò. E ba nou ti tan toujou, kilè li la? 9 è 7 minit. Nou gen 3 minit pou nou al live. Joli Mom, Jean Daniel, Trézil, Trésil, Jean Daniel. Bon, nou share li la sou Facebook, sou YouTube, paj la. E nou la, nou va kòmanse jodi a la, kounya la. DJ, met moun yo sou men yo. Mete yon ti mizik lakay, ki mete yon valè pou lakay yo. Fè ti babay pou moun yo, tout moun. Nya nan wòk fam, wòk fam. Wilson Chevalier, zanmi m. Nan 2 minit nou pral kòmanse, jan m di nou an jodi a la. Nou nan menm tèm nan, nou pral pale de 25 an foutbòl ayisyen an. E sò nou te ka pran, kote l te ka mennen nou. Konsa tou, nou pral pale tou, nou pral fè yon ti retwo tou piti. Paske epòk nou te sible a ki 25 85 2011 lan. Gen anpil bagay ki te fèt avan, ki te nan foutbòl la sou ray, nou va kite l dèyè. Pou n ka rantre, entwodui sa nou pral di a. Se yon cho k prepare, nòmal, papye nou la, tout afè n la, e pa yon cho k fèt nenpòt jan. Poko ale non. E pa yon cho k fèt nenpòt jan, se yon cho nòmal, nòmal, nòmal. Tout bagay prepare pou nou ka pale, pou nou ka konn sa n ap di a nan sans oubyen yon lòt. Pataje cho a nan plizyè gwoup, fè anpil moun konnen l, met valè lakay nou, mete moun lakay nou an valè. Sala, zanmi m, jodi a e pou ou cho a ye tou, mwen Marison, piga n goumen sèlman non. Sèlman piga n goumen. Bèl cho, n ap tann ou. Marco di ka di, oh, mesye! Gade yon nèg, Marco, kote w ye papa? Respè pou ou. Mwen menm a Ronald nou voye respè pou ou. Nan cho a, konn Ronald pap pale. Ey, Marco. Ey, Marco le grand. Kobolè kano. Nou monte nan cho a. Bonswa tout moun k ap gade show a la jodi a la e pou yon lòt sòti ankò samdi 8 janvye. Kote ke jodi a la se mwen menm avèk Ronald Leon ki sou konsòl la. Ronald Leon k ap pouse yon ti mizik pi cho, pi cho an background. Avèk mwen menm Tessy Fabio ki se host show a, k ap pral pale, k ap pral mete an valè sa k te pase lakay. Ronald li menm responsab pati mizik yo. Jodi a la nou gen yon show nou pral pale de chanpyona nasyonal, jan m te di talè a, nou anba menm tèm nan, anba tèm 25 an foutbòl ayisyen ant 96 e 2011. Pou mwen, pou anpil moun tou, se te yon epòk ki te ka mennen nou lwen, vi ke esò foutbòl la t ap pran a lechèl planetè, kote tout moun, tout peyi te pati pare pou jwe foutbòl sou 203 peyi m kwè ki gen nan FIFA yo, nou te pare pou n jwe foutbòl. FIFA te kòmanse fè kèk aktivite kote ke l t ap pwomouvwa foutbòl nan ti peyi yo, se ke Ayiti tou nan sans oubyen lòt te benefisye. Jodi a la nou pral pale de chanpyona nasyonal, n ap fè yon brèf istorik, paske nou toujou ret nan menm ribrik la jan m di w la, 96 2011, n ap fè yon brèf retwo, kòm se non show a, n ap fè yon bèl ti. DJ Ronald, w ap di yon mo pou moun yo, misye la nan telefòn, fò w di yon mo, w pa ap chache mizik sèlman. Fò w di moun yo bonswa. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Oh, mesye, DJ a di nou bonswa. Bonswa tout moun, bonswa tout DJ. Bonswa. Bon, kounye a la li 9 è 12. Nou t ap tann plis moun, jiska prezan n a 21 moun k ap gade nou ki live. Wè sa m di w la, e nou pral kòmanse, nou pral pale foutbòl, nou pral pale spò lokal. Nou ka kòmanse. 9 è 12. Nou pral kòmanse, nou pral fè yon brèf entwodiksyon de sa nou pral pale jodi a. Jodi a la nou pral pale chanpyona nasyonal. Chanpyona nasyonal ki ofisyèlman kòmanse nan nivo nasyonal, kote ke tout peyi a kòmanse ka viv foutbòl, yo kòmanse pral pa rele jwè, jwè ki soti, k ap soti nan ekip pwovens yo jwè mòn, paske se te dikton anpil ansyen foutbolè, lè w tande pou poko jwe nan stad, se jwè mòn ou ye. Constant Monima te prensipal, papa Monima se te feeling pa rele jwè jwè mòn. Jwè Rasin toujou ap rele jwè ki soti nan pwovens yo mòn, eksetera, eksetera. An 89, yo vin kòmanse ouvè chanpyona, pa egzanp, nasyonal. Nasyonal, kote ke yo fè l yon lig. Jiska prezan, m pa gen detay de konbyen ekip ki te patisipe ladan li. Si se te 15, si se te 16, paske pa gen detay sa yo ko bay. Malgre rechèch m fè, m poko jwenn. Tou senpleman, se ke nou jwenn rezilta yo, rezilta yo se ke se, li kòmanse an 1987, premye edisyon chanpyona nasyonal foutbòl ayisyen an, sa k rele chanpyona nasyonal foutbòl la, m pa di Ayiti pa t gen foutbòl, m pa pale de entèrejyonal, n ap pale chanpyona nasyonal ki pral jwe an majè sou prèske tout peyi a. Li kòmanse an 87, an 88, kote ke se yon ekip ki rele Aigle Rouge de Gonaïves ki ranpòte li, ekip ke m pa konnen, m pa kwè l egziste toujou. Si l egziste toujou, moun Gonayiv ka jwenn mwen sou sa, anba show a, ekri m, pale m de li, eksetera, pou nou kapab fè valè l ankò, remete l an vi, fè moun yo sonje sa k te Aigle Rouge de Gonaïves la, nan sans oubyen yon lòt. Se li menm ki ta pral ranpòte premye edisyon chanpyona a. Pa gen total pwen, nou fè rechèch nou pa jwenn, e nou pa konnen okenn detay tou. Nou ta menm pale de kèk jwè ladan l, men domaj. An 88, 89, se pral dezyèm edisyon an, kote ke FICA pral ranpòte li. Bon, FICA, tout moun konn sa FICA reprezante nan foutbòl nasyonal. 89, 90 ankò, FICA pral pran chanpyona nasyonal. 90, 91, FICA ankò pral pran chanpyona nasyonal. 91, 92, nan lane sa yo pa t gen chanpyona nasyonal, oubyen te genyen tou, li te vin kanpe. Tou senpleman, nan dènye rechèch nou fè, se ke li te mete l diskontinye. Li pa jwe ankò. 92, 93, se Tanpèt ki ta pral chanpyon pou la premyè fwa nasyonal. Tanpèt pral chanpyon pou la premyè fwa nasyonal. M pa vle moun di m m ap bay manti. M p ap bay manti, m ap pale de chanpyona nasyonal la. 94, 95, se pral Violette ki pral premye tit nasyonal li tou. 96, 97, 96, se pral Racing Gonaïves ki chanpyon premye fwa, Racing Club de Gonaïves. 97, se pral ASC. E 98, se pral FICA. 98, nou ret la, nou touche 98, nou pral kòmanse avè l la pou n fè yon ti ramne de sa k pral pase chanpyona nasyonal, kote ke LINAF, se Lig Nasyonal Foutbòl, pral antre an je, pral fè yon chanpyona, pa egzanp, long, kote ke gen detay sou chanpyona sa, nou ka jwenn, nou te kòmanse jwenn detay sou li. Men nou pa jwenn anpil. An 98, nou konnen se FICA k chanpyon, kwake alepòk, m sonje lè piti, oubyen nan bouch moun tou k ap pale, m te konn tande, m renmen ranmase pawòl. Gon koken swadizan ki te fèt. Ou wè sa m di w la? Paske m kwè Racing Gonaïves te nan pozisyon pou l chanpyon avèk klè san kè jis. Sa te fè son pet, yon pakèt lòbèy, kote ke FICA chanpyon, Racing Gonaïves jwe yon match a tanpèt, m kwè swadizan final, eksetera, eksetera. Men m kwè final, e FICA yo bay chanpyon. M kwè alepòk tou, klè san kè jis fè yon pakèt pale anpil, jwè pa m, nèg Gonayiv, bon bagay tout tan. Nèg ki pa jwe, nèg ki rele Klèsan papa. Nèg sa lè l ap jwe avè w, l gon jan l vire w pou l drible w. Ou mèt te wotè w ye, Klèsan ap ba w gòl, atakan. Klèsan Klè se te yon jwè total, total, kapital. M ta swete si gen yon moun ki konn Klèsan la, oubyen si Klèsan sou Facebook, pale, di l ke show sa jodi a la, nou te fè yon ti pale de li. Si toutfwa l ta ka ba n detay de chanpyona ki te fèt an 98 la, kote swadizan koken te fèt, Racing Gonaïves pa chanpyon a landwa de Chica, li ka ba nou plis presizyon. Bon, nou kanpe la sou retou a, nou pral kareman tonbe nan 99, kote ke se chanpyona sa la menm, nou pral pale jodi a la, 99 2000. Ou wè sa m di w la, se la nou prale. Pou le prezan moman, n ap pran ti kout brek, men anvan n ale, n ap fè w konnen chanpyona 99 la, se Violette ki ta pral chanpyon li, avèk yon total de 58 pwen sou Carioca. E nou pran ti brek, 5 minit, 2 minit, pa ale twò lwen, DJ Ronald pral pase kèk ti mizik pou nou. Dakò, n ap tounen, pa fè lwen. Jako, Jako, Jako zanmi m, Jako zanmi m. Men Leandro Jako, nou la n ap gade. Men Jako Lewa, Jako zanmi m. Jako nou la n ap bay ti enfòmasyon. Sa te konn bay tou, n ap bay yo tou. Paske m ap sonje yè swa tou nan match Violette, n ap pral pale de li la. M tande vwa pou ke match la. N ap vini Jako. Life fè nou pa pale dwat. Nadia di life fè nou pa pale dwat. Nadia di life fè nou pa pale dwat. Gwo dam, pale avè nou non. Steven Seagal, 99 te ka poko gen la, se sa n ap fè la, n ap eseye remèt 99 an vi jodi a la. Windsor, zanmi m, m t ap tann ou kèk tan la wi, ret la. Ramsès, bon bagay. Oh. A montre w li talè. Oh, DJ, ann ale non, ann kòmanse non. Ou konnen nou pa ka fè piblik la tann twòp, nou pa ka fè yo tann twòp. E fò nou ale, fò nou kòmanse e demare. E yon sezon 1999, kote m di nou an, se yon chanpyona ki fèt avèk 16 ekip. 16 ekip nan premye divizyon. Se chanpyona sa nou twouve, bon, se enfòmasyon sa nou twouve pou nou pataje avèk moun yo jodi a. Nou pral nan peryòd 99 2000. 99 jodi a 2000, pase 45 minit. Awè, gen moun ki di nou tèlman bay enfòmasyon, yo vin pa ka konprann ki enfòmasyon yo bay, enfòmasyon bay twòp. Nou chache koupe l, nou chache restrenn li. 99, chanpyona a fèt a 16 ekip, nan faz ale retou, kote ki gen yon sèl chanpyon. Yon sèl chanpyon, kwake Wilson Chevalier, zanmi m li sot pale avè m anvan show a, li ban m yon ti detay anplis de chanpyona sa, paske mwen m p ap ba w manti, m pa konnen l, m pa konn si Ronald konnen l tou, pa gen achiv. Se sa n ap fè jodi a la, n ap mete achiv, n ap mete bak, n ap mete kèk kote ke Ayisyen ki pa t konnen, tankou ti tonton sa k sot di m li fèt an 99, li pa t ko fèt, li pa t ko gen lespri a. Se sa n ap fè jodi a la, n ap mete, remete an valè sa k te pase ke tout moun ta sipoze konnen. Menm jan a mondyal 1930, m pa gade l, men domaj, nou gen chans nou jwenn YouTube nou wè l, mondyal 54, mondyal 82, mondyal 2002, mondyal 2010, eksetera. Kòm etan done nou pa gen imaj sa yo, e se sa n ka fè, nou ka eseye remete kèk ti moman an vi. Bon, An 99, jan n di a, l'INAF òganize yon chanpyona, l'INAF ki te Ligue Nationale de Football, e te yon, e te, nan sans oubyen yon lòt, yon bagay ki te, kòm m te ka di l, yon chanpyona k pral, yon chanpyona mal fèt, ki vin byen fèt. Yon chanpyona mal fèt ki vin byen fèt, rezon k fè m eksplike l konsa, se paske estrikti yo te manke la nan sans mal fèt la. Li vin byen fèt tou, se paske nan menm chanpyona sa, nou pral gen de seri de talan k pral sòti, tankou jan m te di nan dènye show a, ki pral ebloui yon pakèt moun, ki pral fè yon pakèt moun tounen nan stad. Paske apre koudeta, eksetera, anpil moun te kòmanse pa al nan stad, foutbòl la te kòmanse fè yon ti jan bese. 99, 98, 99, chanpyona a kòmanse mete valè, mete foutbolè an valè, yon pakèt jwè. Jean-Rémy Stéphano la, Brice, Cled, epi tout moun sa yo la. Wi. L'INAF òganize li, Violette chanpyon, Violette fè 58 pwen. E Carioca dezyèm avèk 54 pwen. Bon, e Wilson eseye di m talè a la tou, kòm etan done li te jwe nan epòk la, se te kapitèn Carioca, li di m Violette chanpyon sou li sou yon pwen, 58, 57. Men, domaj, Wilson, m pa di w domaj non, paske w viv moman konn sa k pase pi byen ladan l, men se sa ke nou jwenn apre rechèch nou fè ke Violette chanpyon a 58 pwen, e ke Carioca chanpyon a 54 pwen. Li pa janm tò, li pa janm enposib pou n ajiste l pou di 57, 58, men jiska prezan pou le moman done, sou papye, se sa n jwenn, nou fè yon ti ret sou li. Ou wè sa m di w la? Bon, chanpyona sa, kòman l pral jwe? Li pral jwe nan faz ale retou, kote ke jwè k ap soti Senmak, jwè k ap soti Okap, te pral gen Tanpèt ladan l, Baltimore, eksetera, Racing Gonayiv, Carioca de Port-au-Prince, bèl ekip foutbòl ki te chaje jwè ke nou pral pale de li. Violette siprann tout moun, li chanpyon. Men, daprè sa di m tou, Wilson di m tou ke chanpyona sa, premye tou a Carioca chanpyon, Carioca fè yon pakèt pwen, a tèl pwen Carioca kalifye pou l ale jwe, kòman dirè-je, Concacaf. Concacaf, se pral istwa sa tou ki pral mennen nan yon sans oubyen yon lòt deklen yon ekip, yon ikòn tankou Carioca ki ta pral, ki te konn pwodui tout kalite jwè sa yo ke nou pral site nan moman k ap vini la, ki pral mennen deklen, ki pral mennen non egzistans li nan yon sans oubyen yon lòt. Violette chanpyon a 58 pwen, Carioca fè 54 pwen, Zenith monte nan premye divizyon, se premye ane Zenith pral monte nan premye divizyon depi lè sa tou l pa t janm desann ankò, te vin gen bèl ekip, li te pral vin desann byen ta an 2000, an 2008, je crois, li te desann. Topez tou ki te vin monte nan premye divizyon, yon ekip anpil jwè konnen, Carlo Dorcivil te nan Topez, m kwè l te di konsa se yon animatè antrenè li, Carlo Dorcivil, petèt li pa takle nan match, li retire li, eksetera. Se te tout sa. Nan dezyèm divizyon, Éclair de Gonaïves ta pral desann, epi tou Triomphe tou, Triomphe Liancourt, moun Liancourt ta pral desann nan dezyèm divizyon. Sa vle di Triomphe pa yon ekip ki fenk monte, Triomphe pa yon ekip ki fenk la konparativman a sa moun y ap wè jodi a, sa Triomphe ap fè. Triomphe la kèk ane, kote ke l ap jwe, li egziste lontan, lontan, wè sa m di w la, se li vin desann an 99. Bon, e Violette chanpyon, Violette chanpyon avèk yon pakèt jwè, yon pleyad jwè. Pa egzanp, e si n ka sonje byen, sonje Colin, nou sonje Rubens Précimeïta la, nou sonje Louis Germain, nou sonje tou jèn Salapierre, paske nou sonje alepòk lè nan foutbòl piti moun, e Constant Lima di, mesye, m poko janm wè yon foutbolè, yon goche ki konn jwe boul tankou Salapierre. M kwè Salapierre, dènye diskisyon m te gen avèk li, li di m li te jèn, li te gen 25 an, eksetera. Se te yon bèl ekip. Te gen ekip sa tou ta pral gen yon nèg tankou Henri Claude Chama, zanmi m k ap travay nan DGI, se te gwo jwè foutbòl, men m pa t panse, m te konn wè Chama k ap jwe Kafou sitou, men m pa t panse Chama te nan kalite nivo foutbòl sa, men Chama se te yon gwo jwè, yon jwè total kapital. Ta pral gen yon jwè tankou Wedner Dorcé, Pelé, m jwe a Pelé, menm lè Pelé te gentan gran, m jwe avè l, m konn Pelé, men Pelé tou se yon jwè eksepsyonèl. E Louis Germain se jwè eksepsyonèl, e Rubens Précimeïta, eksetera, Descollines, nan sans oubyen lòt. Sa fini, chanpyona fini, tout jwè sa yo m ap di w la, yon pleyad jwè ki pase nan foutbòl la ke jèn moun pa konnen, se moun ki fè valè foutbòl nasyonal la. Jo, kòman w ye? Se moun ki fè valè foutbòl nasyonal la nan sans oubyen yon lòt, ki mete l nan nivo A, mete l nan nivo B. Yo fè valè yo, yo te prezan. Lè travay la t ap mal bat la, lè chanpyona a, m p ap ba w manti, on mal fèt ki vin byen fèt la, moun sa yo te patisipe ladan li nan sans oubyen yon lòt. Ti Fara, kòman w ye? E, bon, wi. Carioca vin dezyèm. Carioca tou, n ap pale de li, nou p ap rete twòp twòp de sezon sa. Nou just pale, paske pa gen anpil enfòmasyon de li tou. Sòf ke enfòmasyon nou ka pran nan men ansyen jwè ki ki te jwe moman an, ki te viv moman an. Nèg ki ka jwenn kontak avèk mwen, antre an kontak avèk mwen anba live la. Si gen ti enfòmasyon anplis w ap pataje avè m, jis pataje l avè m. Wi, Windsor te gen Sébastien Vob tou. Sébastien Vob te soti lòt bò. Men Sébastien Vob pa t vrèman antre sòti nan anndan ekip sa. Ou wè sa m di w la, te gen tout sa ladan l tou. Vob te ladan l. Carioca li menm ki ta pral fini dezyèm, ki te sipoze, ki te kraze an premye tou sezon an. Premye chanpyona jan m di w la te 2 tou ale retou. Daprè sa enfòmasyon m rekeyi, yo di se Carioca ki te chanpyon premye tou, men yo pa t ba yo twofe. Yo di, ah, Carioca chanpyon premye tou paske Carioca genlè te fè tèlman bagay, yo di ekip sa te twò fò, konprann sa m di w la. Alepòk, Carioca se te Mario Leandre ki t ap antrene li. Ronald, ou konn Mario Leandre, m kwè li gen lyen parantal avèk ou. Se te yon gwo coach. Bon, m pa konn si Mario Leandre toujou la, se yon nan lòt emisyon kèlkonk pou n ka jwenn enfòmasyon pou n pale de yo. Paske nan emisyon sa, nou pa pral pale bagay nou pa konnen, nou pa pral pale bagay ki pa defini tou nan sans oubyen yon lòt, nou pa ka kouri di sa. Si n ta jwenn yon moun ki gen kontak Mario Leandre, avèk Papa Nèg tou, men m pa kwè Papa Nèg la ankò tou non. Si l pa la, regrete defen Papa Nèg, si l la tou, padon, Papa Nèg ki te coach avèk Mario Leandre. Yon ekip Carioca ki te gen pliyad jwè. Lè m di pa egzanp se Violette sa k pral kraze Carioca an 99 2000, rezon k fè m di sa se paske Violette vin bat Carioca, Carioca vin gen chans vwayaje pou al reprezante Ayiti nan foutbòl klèb nan zòn Konkakaf la avèk yon pleyòt jwè. Carioca te genyen pa egzanp yon nèg tankou Théo Jackson, bèl jwè boul, nèg sa lè l met yon boul atè mesye! San pwoblèm. On nèg tankou Wilson Chevalier, bon, Wilson li menm mete Romario, Patrice te renmen rele, ou la, men Romario, mwen wè Wilson fè on gòl nan yon eliminatwa pou Ayiti, mezanmi, bagay sa se te tèt chaje, yon kalite kontwòl, yon kalite swa woule boubout oubyen Nike, je m'en souviens pas, se te kalite bèl bagay. E Wilson te kapitèn ekip sa, ekip sa te gen Jonatas Casimir, tout moun konn Tatas, nèg Kafou. Jonatas Casimir, José Fréjus tout te al nan Mibalè, m te gentan jwe avèk José Fréjus, Olman Jolly Cadet, alyas Valderrama, anpil moun sonje Valderrama, li te pase nan Mibalè, li te nan Carioca, Valderrama se te yon atakan, te gen cheve long, nèg sa lè l ap jwe, m p ap ba w manti, nèg sa nan foutbòl, l ap defonse, l ap jwe, te gen yon jwè tou tankou Jude Dorvil, avèk Kenol Philippe, nèg Site Solèy, daprè enfòmasyon ke m rekeyi, Jude Dorvil li menm se te nèg swadizan, li te fon pase nan Oulado, wè sa m di w la, se te tout ekip sa, se te tout pleyad jwè sa k t ap jwe yon foutbòl nan yon epòk kote ke, jan m di w la, te manke enfrastrikti. Se sa k fè m di w yon byen, yon mal fèt ki pral vin byen fèt nan cho k ap vini yo la, m ap esplike nou detay, sa k fè l pral vin mal byen fèt nan pwochen cho yo. Se enfòmasyon yo fò nou bay yo nan minit pou nou bay yo, nan tan pou nou bay yo. Ou wè sa m di w la, se yon ekip konsa k pral sanse disparèt paske Carioca pral vin jwe Konkakaf an klèb chanpyon ansanm avèk Violette sou menm ane a paske lontan se te 2 ekip yo te konn pran, se Violette ki chanpyon avèk Carioca k pral reprezante Ayiti. Carioca vwayaje, jwe al Kanada, tout moun konnen, anpil moun sonje sa k te pase avèk dosye Carioca sa. Nou vin pèdi yon ikòn nan foutbòl ayisyen ki se Carioca paske tout 2000 yo poko kraze nèt, yo an deklen, 2001. 2002, anpi tou 2003, Carioca tonbe nan dezyèm divizyon. Si m kwè se te dènye ane Wilson, se te premye fwa tou m te wè Wilson ap jwe foutbòl nan sant Kafou, nan match Asca t ap jwe avèk Carioca. Asca te bat 1 a 0, lè sa m kwè se Lovens Mésidor ki te fè gòl la. Ekip la rete plonje, Valderrama te la, m sonje sa, e Wilson te la, e te anba yon labou. Ekip la rete l plonje, paske tou senpleman, Pa t gen estrikti pou te kenbe ekip la, jan m toujou kont li, jan m toujou ap pwone l tou, ap di l tou se yon pwoblèm estriktirèl ke foutbòl lokal la genyen. Pa t gen estrikti pou te ka kenbe yon ekip tankou Carioca an vi, yon enstitisyon tankou Carioca, se sa k fè li vin tonbe nan yon sans oubyen yon lòt. Sa se nan dezyèm pati show a la, nou pral pran yon kout brek, paske n ap pale pandan kèk minit, nou pral pale, nou pral pase mizik, DJ, pase mizik. Nan twazyèm pati show a, nou pral pale de Violette Lion, Match, yon match kote ke Violette te envite yon ekip tankou Lyon vin jwe nan stad Sylvio Cator, Lyon avèk Sonny Anderson, pou moun ki pa t konnen, Sonny Anderson se te brezilyen, gwo jwè boul devan letènèl. Li te vin jwe nan stad Sylvio Cator avèk yon nèg tou ki te rele Tony Vérel, Windsor zanmi m kwè w la ou ka konn Tony Vérel byen, ou wè sa m di w la, e nou pral tounen nan twazyèm pati show a, Violette Lyon ki te fèt an me 2000. DJ Music. Hein? Yeah, sa di a. Oh, ok, ok, ok. Di l mèsi. Di l mèsi n ap korije. Ralph, Ralph, Ralph. Nou bezwen inèdtan nan radyo a. Ralph, n ap ba w inèdtan nan radyo a, papa, nou pa gen pwoblèm. On radyo pa on jwèt. Ou konprann? Radyo a gen fòmalite pou ranpli ladan l, n ap ba w tan ladan l, Ralph. Ey, Lamòt, zanmi pa m, mèsi anpil, mèsi anpil. N ap fè yon bèl travay, n ap gad sa n ka fè. N ap gad si n ka rejenere foutbòl la. Ou konprann? Ou ap di sa, fò m rejenere mwen. Rejenerasyon, n ap gad si n rejenere talan ki pase yo. Wilson, n ap vini avèk presizyon, sa fè m vrèman plezi ou pote enfòmasyon sa mwen, domaj m pa t genyen l, paske jan m di w la, enfòmasyon sa yo pa bay, nou pral korije l tousuit. Dakò. Ann ale, Ronald, voye m ale. Voye m ale, Ronald. Bon, wi, nou t ap tande yon ti Blaze One la, paske jan w tande mizik la, e yo fè n bliye tèt nou, se sa mizik la di, ou wè sa m di w la, yo fè n panse ke n pa gen valè lakay nou sitou, men nou menm nan foutbòl la, nan anpil moun vin panse sa, men m p ap ba w manti, nou chaje valè, se jodi a, se responsablite nou la, pou n fè cho sa, pou n mete cho a lokal, nou p ap pale de foutbòl entènasyonal, se foutbòl 100 pou 100 natif natal, pou n met valè pa nou an je, se sa k fè w ap wè sa, ti mizik lokal, cho a ap fèt, se Grenadye alaso, n ap fè nou konn rasin nou, eksetera, eksetera, pou n ka rejenere valè lakay nou. E wi, Wilson, Wilson Chevalier pote yon ti presizyon la mwen, se ke nan rechèch pa m mwen pa t jwenn li, se ke lè Carioca t al nan Concacaf la, I mean, li di m se ke se efektivman Carioca pa t ale nan Concacaf Kanada, se ke m te fè yon erè, ke Wilson korije m, mèsi Wilson, se te Trinidad yo t al jwe Concacaf la nan epòk la, men Kanada m sot di a, yo te vrèman al Kanada, men se te yon envitasyon yo te gen pou yo t al jwe, paske jan m di nou an, ekip sa se te yon ekip tèt chaje, yon ekip ki te gen tout bagay melanje ladan l, defans li te bon, te gen pakèt talan ladan l, e jiskaprezan jodi a, si w wè youn nan nèg sa yo, nan ansyen jwè sa yo ap jwe foutbòl, w ap di a, depi sou touch de bal nèg la, w ap di, men, nèg sa konn jwe foutbòl. Kwake, nan twazyèm pati cho a, m pral kòmanse la kounye a la, pa t gen teren ase pou nèg sa yo te montre talan yo. Ou wè sa m di w la, pa t gen nivo estriktirèl pou yon jwè te jwe foutbòl nan epòk la. Ou wè sa m di w la, se atis mwen Tony Mix, pa t gen nivo. E wi, mèsi Wilson, nou pote koreksyon an, sa fè m plezi anpil. Se sa k fè m ap di tout moun, ansyen jwè yo, rejwenn cho sa a, ban m enfòmasyon, m ap pase l pou nou, paske m konnen gen anpil nan nou ki, pa egzanp, swa pou yon rezon pou yon lòt, pè pase vwa nou, pè fè di sa n te fè nan foutbòl, ou wè sa m di w la, paske sèl pa janm vante tèt li di l sa li, tout gran jwè konn sa, se yon moun ou bay li, ki pral pale, ki pral mete l an je aprè analiz, ki pral pote dediksyon, yon moun tankou m, yon moun tankou yon lòt moun, tankou Jazz, ki gen yon bèl cho tou sou Facebook, avèk lòt moun tou ki gen bèl cho sou Facebook, k ap pale de foutbòl lokal, k ap pale de talan lokal, eksetera. Menm si cho pa m nan ak cho Jazz la se yon cho vrèman nètman diferan, Jazz li menm ap goumen pou plis estrikti nan foutbòl la, mwen menm tou senpleman m ap pale de ansyen jwè ki te pase yo, nan fè retwospektiv. M panse pi bèl mwayen pou n ka jwenn yon bèl foutbòl nan demen, se nan fè retwospektiv, se retwospektiv la k pral pouse devan. Menm jan m sonje m te lekòl, te gen yon bagay ki te di, yo itilize istwa kòm yon pase aktyèl, kòm yon pase aktyèl pou ka fè valè jenerasyon k ap vini yo. Se nan sans sa nou ye la jodi a la, se sa n ap fè pou nou kapab met an valè, si moun vle yo vle, pou nou ka tin ka pwone yon pi bèl travay pou lakay, yon pi bèl talan, pi bèl espwa, pou nou te ka jwenn yon nèg ki depase sa k te pase yo, pou ka mennen peyi a nan lòt wout nan domèn foutbòl. Bon, wi. Twazyèm pati show a rive, nou pral pale de, m panse se pral li ki pral fini show a tou. Li pral pale de Violette Lion ki te jwe nan stad Sylvio Cator, jan m di nou an me 2000, m kwè te yon 15 me 2000, yon bagay konsa. Lè sa Violette te son bèl lanse, tout moun kontan, Violette chanpyon, Violette chanpyon, yo envite Lion vin jwe nan stad Sylvio Cator, Lion chaje gwo blan, pral jwe yon ekip ti nèg nwè. Men, Sébastien Vaud pa t la nan jou sa. Kòm sèl moun wouj nan lepòk la ki t ap jwe nan Violette, nan epòk sa m ap di a, 99 2000 yo, Sébastien Vaud pa t la. Li pa t prezan, m pa konnen pou ki rezon, paske m pa t wè l nan fèy de match la, m pa t wè l sitou sou teren an. Bon, m pa konnen. Petèt li te gen dwa ap jwe Etazini, nan sans oubyen yon lòt. Bon, nou pa konnen. Violette Lion ta pral fèt an me 2000 nan stad Sylvio Cator. Yon stad Sylvio Cator ki te yon ant pou foutbòl la. Jiska prezan ant pou foutbòl la, dayè se sèl stad ke nou genyen, malgre estrikti stad la pa bon, malgre sifas de je a konn gen pwoblèm, malgre nan epòk nan ventenyèm syèk nou te ka gen yon pi bon teren, sa ke djaz ap goumen pou li, bon, mwen m pa goumen pou sa, m pa pale sa, paske tou senpleman se retrospektiv m ap fè, e nou te ka gen pi bèl bagay toujou. Bon, se li n genyen, se lakay nou. Men an 98, 99, Stad la repare, sifas de je a te yon sifas natirèl, kote ke vire tounen yo t ap wouze l, y ap ba l dlo, eksetera, eksetera. Te konn gen bit tou sou teren an, te konn gen tèt tiyo tou sou teren an. Lè jwè ap pou kontwole yon balon, m p ap ba w manti, se te lapèn. Menm si sa te konn fèt nan lòt peyi etranje yo nan menm epòk la, 99, 2000, Ronaldo Brezil jwe sou teren jele, sou teren labou, eksetera. Boul la konn pa ka woule, paske sifas de je konn pa bon. Doma, chans ki gen kounye a la yo chanje anpil kote. E foutbòl la vin modènize sitou an Ewòp, kote ke teren foutbòl yo, chan de je yo, vin pi bon, vin pi abil pou jwe foutbòl yo. Se nan menm sans sa tou nou pral reyalize ke Ayisyen konn jwe foutbòl. Lè m di sa, se paske avan yè m chita, m ap gade match Violette Lion sa nan televizyon gras a Foot TV, Foot Télé, yon bagay konsa, m ap gade li sou YouTube, e chanèl mwen, m ap gade li. M ap reyalize ke Jan Ayisyen ka jwe foutbòl, jan Ayisyen konn jwe foutbòl. Paske, imajine w, jwe sou yon teren, pa egzanp, Stad Sylvio Cator a lepòk, yon nèg tankou Rubens Précimé, bèl mitan teren, gen nèg m pa ko konn non yo tou, paske m pa jwenn enfòmasyon de yo, Sala k ap debòde sou lèl goch la, e Henri Claude Chamant k ap woule balon nan mitan teren an, Jean Roland Dartiguenave li menm ki apre pasaj li te fè nan peyi Venezyela, m kwè, ki ta pral vin tounen Ayiti, vin jwe foutbòl, ap woule balon. Devan an te gen yon nèg tankou Louis Germain, bèl bout goche. Nèg sa pa pè okenn defansè ou mèt sa w te ye. Rodney Dorcé ap woule balon nan mitan teren an. Se te yon match de gala. Se te yon match kote pou moun t ap montre talan yo, montre ekspètiz yo. Kwake match la kòmanse nan yon bèl anbyans. Gen ti pas k ap fèt. Chan de jeu a pa bon. Moun nèg jwè Lyon yo pa ka kontwole balon. Konsa tou, jwè Violette yo tou gen dwa gen difikilte tou pou kontwole balon. Pa paske yo pa konn jwe, men paske ta p ba w manti teren de jeu a tou senpleman pa bon. Pa bon, li pa a la mezi, li pa a la wotè de jwè, de nivo standa kote ke yon jwè sipoze jwe sou li. Men, nèg yo tèlman konn jwe foutbòl, ou vin wè l, se yon jeu d'enfant. Pa egzanp, m ap gade yon pas, Salah fè, Salah li menm, li menm, se bwode l ap fè sou teren an. Chamant li menm ap woule kò l sou teren an, kontwole bal nèg yo. Se nèg ki nèg k ap jwe ak yon touch, de touch, twa touch de bal. Jean Roland la, e Itala li menm pran bon dezyèm gòl la m kwè. Rubens Précimé Itala fè yon pas pou Pelé, Rodney Dorcé. Mesye, pas la nan mitan de defansè dans le dos de la défense. Pelé li menm tèlman sou fè lòbèy nan match de gala, li vire l drible gadyen an, paske li te a 2 a gadyen an, drible gadyen an prestasyon. Gadyen an eseye tounen, misye mete balon an nan filè. Violette ta pral 2 a 0. Nan sans oubyen apre ke Louis Germain te fè yon kalit kokennchenn bèl gòl, yon ouvèti yo fè pou li sou la dwat, yon bèl pas dans le dos de la défense ankò. Misye te mete yon manman do pye goch li a, goch ou dwat, paske m p ap ba w manti, imaj la pa twò bon, goch ou dwat, e Violette te pral 1 a 0, e Rodney fè dezyèm gòl la. Yon ekip Lyon, jan m di w la, ki ta pral gen Tony Vérel. Tony Vérel, se yon jwè ki te pase nan ekip de Frans Espwa sou Raymond Domenech, ki ta pral seleksyone li. Men se pa yon jwè ki a talan ekstraòdinè ki eklate nan Lafrans oubyen nan sans oubyen apèn si l fè 8 seleksyon. Se pa Tony Vérel, se pa Sonny Anderson, 2 jwè, I mean, Sonny Anderson yon jwè klas mondyal, tout moun konn Sonny Anderson, gwo brezilyen, tout te vin nan stad la, Violette bay yon resital foutbòl, lè nèg yo wè sa, Violette tèlman ap jwe byen, Salah tèlman ap fè cho, gon fanatik ki di, Salah sa li menm alò, yon nèg panse, ala nèg gen kouraj pou l drible, pou l fè tenten, men e pa tenten nèg la t ap fè, nèg la t ap jis enjoy li, nèg la t ap jis pran plezi li, paske premyèman se sa l konn fè, Wè sa m di w la, dezyèmman, se yon match de gala, kote ke tout moun vin nan match la pou trible, pa pou trible non, pou viv anbyans lan. Blanc Delva, mwen salye w, mon frè. Oh, Blanc Delva la tou. Blanc Delva, bonswa. Wè sa m di w la, se sa k te bèl nan match la. Match la, se pa kesyon kounye a la, w ap gade anpil match de gala, nèg ap fè bosal. Kwake te gen bosal ladan. Paske gon jwè vyolèt ki ba yon nèg yo te panse Sonny Anderson kwè k ta pral nan kan an, te oblije kanpe li. Paske se sa k foutbòl, ou pa ka annik kite nèg la pati sou fasil, e pa yon match charite, e pa yon match granmoun, kannay, wè sa m di w la, se yon match dan le match li ye. Se te yon klèb pwofesyonèl ki t ap jwe yon klèb nan sans oubyen yon lòt, alepòk amatè, paske ke amateris la t ap bat plen, t ap bat, te nan mitan foutbòl la alepòk, paske ke se yon cho m ap vin avè l lòt samdi, m pral pale de lè n soti nan amateris la pou n rantre nan semi pwofesyonèl la, m ka di semi pro amateris, se konsa m ka rele li, nan sans oubyen yon lòt, sa kapab vini pou lòt semèn. Ou sa m di w la, lè w ap gade yon ekip tankou Lyon ki gen tout estrikti yo, ki vin jwe nan semi 14, ke nèg yo ap jwe foutbòl konsa avè l, se pa t bagay jwèt, se pa t yon seleksyon nasyonal, kote ki te gen tout meyè jwè nan peyi a, se tou senpleman yon klèb. Yon klèb, ladan tou te pase de an pakèt, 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 pakèt talan, jan m di w la, e Descollines te vin monte nan match la, Jean Roland te la, Robens Spécimen, eksetera, eksetera. Yon pakèt jwè. Nan match la tou, pandan m ap regade l la, m tande Jako k ap eksplike match la. Jako zanmi m, m tande vwa w ap eksplike match la, e nan sans oubyen yon lòt. Se te yon anbyans, se te yon fèt pou moun lontan te al nan stad pou te wè jwè foutbòl sa yo m ap site la yo. Gen anpil ankò m poko ka site paske bon, m poko jwenn enfòmasyon de yo, gen m pa konnen tou nan sans oubyen yon lòt. Men jwè sa yo m ap ba w la, e Théo Jackson, Wilson Chevalier, Rubens Spécimen Itala, Jean Claude Charmant, Salah, Descollines, tout nèg sa yo. Se nèg, se te seri de jwè alepòk pou wè yo, se te de vrè sipèsta lokal. Sipèsta lokal ki gen dwa pa gen lajan, men respè ke nèg sa yo gen nan je moun ap jwe foutbòl, se te yon bagay ekstraòdinè. Paske m sonje premye fwa m wè Wilson, se te an 2000, m te rete Bizoton, e m te wè Wilson t ap pase nan zòn nan. Tout moun ap di, tout timoun, ah, men Wilson la, Wilson la. Mwen m te byen etone paske m pa t konn kiyès ki te Wilson nan. Wè sa m di w la, pandan m chita, m wè yo di mwen Wilson ap pase, yo di men Wilson, ou pa konn Wilson Chevalier? M di non, m pa t konn Wilson Chevalier. Se te yon plezi. Tout moun te ka al gade l, tout moun te wè l. Se te, pou mwen, se te premye fwa m te wè yon sipèsta lokal tou. Yon jwè k ap jwe chanpyona nasyonal. Paske alepòk, sa pa t, li potko, kòman m te ka di w la, e pa t anbyans pa nou nan zòn kote m te rete a, pa egzanp, yon zòn kote Kafou, m pa t ka soti tou nan yon sans oubyen yon lòt al gad tanpèt chanpyona, paske Bizoton m te rete, eksetera, eksetera. Se te bèl plezi lè w wè jwè sa yo, wè sa m di w la. An gwo, se ta pral sa k ta pral fèt, ki ta pral bay, ki ta pral fè anpil jèn jwè soti tèt yo, ki ta pral fè anpil moun konnen yo. Kwake alepòk potko gen radyo, e pa radyo non, televizyon potko konn retransmèt match jan ke sa pral vin fèt nan ane aprè yo, potko gen rezime, potko gen sesi sela. Ayiti tou nan sans oubyen lòt te nan kad amatè tou. Pandan foutbòl la t ap jwe nan kad amatè, Ayiti te totalman tou nan kad amatè, imaj yo pa t bon, eksetera, eksetera. Se te tout sa k ta pral fè feeling, ta pral mennen bote jwèt la. Kote ke jwè sa yo m ap site la, nèg sa yo pa t janm kanpe. Yo te toujou vle jwe, yo te toujou vle al antrene, travay di chak maten, nèg sa yo te konn al fè leje bouche. E Monima Constant, zanmi m kòman w ye? Mèsi Sala, Rosamdola. E se te tout sa k ta pral mete anbyans nèg yo, se te ta pral fè feeling nèg yo nan sans oubyen yon lòt. Paske yo te viv pou foutbòl. Imajine w lontan pou yon nèg fè yon leje bouche tankou dènyèman Sala ap pale avè m, Sala ap di m, kòman w pral konprann Fabio ke yon jwè foutbòl ap jwe nan yon peyi kote ke l fin jwe foutbòl la nan sans oubyen yon lòt oubyen l pral antrene, demen maten li pa gen kòb, li pa gen sesi, li pa gen sela, l ap tande bal k ap tire nan tèt li, eksetera, eksetera. E, nan sans oubyen yon lòt, a ki kouraj, a ki volonte yon jwè, yon moun konsa ka jwe foutbòl? Nan ki, paske pa gen estrikti pou moun sa jwe foutbòl. Si nèg sa nan menm epòk sa, ki pase tout peripesi sa, se ke jiska prezan nou toujou ap pase, e m p ap ba w manti, se ke nèg sa te gen yon anvi, nèg sa te gen yon rèv, nèg sa te vle fè yon bagay li te konn fè, nan yon sans oubyen yon lòt. Dezira, nan yon sans oubyen yon lòt, nèg sa gen yon bagay li te vle, gen yon bagay li te renmen, gen yon bagay li te vle akonpli. Wè sa m di w, se nèg k ap jwe a tout li menm. Imajine w pou yon nèg sot antrene, pou al antre lakay ou, pou tout difikilte sa ou vin rive, apre sa ou gen match pou al jwe nan demen. Bon, fizikman, ou ka bon, men moralman, mantalman ou pa bon. E foutbòl la, se premyèman se mantal, depi mantal ou pa bon, ou pa gen anyen k ka fè w jwe l, nan okenn sans, nan sans oubyen yon lòt. Se nan sans oubyen yon lòt, se sa ki fè, ki vin fè esans cho sa jodi a la, se ke nou vin fas avèk yon pakèt moun ki ta sipoze konsidere tankou ewo. Ewo, lè m di w ewo a, ewo nan foutbòl, ewo nan domèn nasyonal la, kote ke yo manke valè pa yo. Il en est de même pou ansyen jwè yo, ki pase ant 74, ant ane avan yo, rive jiska, ki fè tout liy foutbòl la, ou wè sa m di w la, paske se Ayiti, se yon peyi ki toujou gen ti pwoblèm pa li, ou wè sa m di w la, e ki gen ti pwoblèm pa li nan sans oubyen yon lòt, ki gen, nèg yo ap di pa m pa di moniman, mesye, chwa a poko rive nan moniman, chwa a gen lè l, e pa nèg yo ap pran chwa a nan men nou, chwa a gen lè l, ane sa nou nan 99, 2000, moniman poko nan jwe foutbòl, ou wè sa m di w la, se bagay sa k pral vini, e se yon peyi, e nou gen talan, nou gen talan, sa ke n ap bat pou nou reviv la jodi a la, n ap nan show sa, atravè show sa, chak samdi, 9 è, se pral sa, nou ale 45 minit show, kote ke chak jou nou pral eseye dekòtike yon bagay. Nou pral fè moun reviv yon jwè nan tèt pa l, li te gen dwa bliye l. Lefèt ke n pale de li sèlman la, n sonje l. Gade m annik di Holman Jean Luc Adet la, gon moun ki di, oh! Holman Jean Luc Adet, gwo jwè, bèl jwè foutbòl, eksetera, eksetera. Se tout sa, wè sa m di w la, e se sa n vle fè jodi a. Se yon bagay nèf n anvi pote avèk yon piblik ki, nan sans oubyen yon lòt, ki manke yon bagay, ki manke yon bagay ke yo te konn viv de li, oubyen tou pa t konn genyen l. Li sa non, te si zanmi pa m kòman w ye. Wè sa m di w la, se tout sa ke n ap bat pou n fè jodi a la. Jodi a nou vini nan 99 2000, moun k ap pale de moniman, moun k ap pale de lòt bagay yo, nou la sèlman nan 99 2000. Se la nou ye, se la nou sitiye nou jodi a la, paske 45 minit show pa jwèt. Jodi a la, se bay Wilson Chevalier valè li, paske l anba live la la m kwè, li la, gen lòt jwè tou k pa la, se mete yo an valè, se fè yo santi ke alepòk yo te de seri de sipèsta lokal, gen anpil moun nan kèk zòn ki la pa t konnen, men jodi a la yo still la, se mete an valè jodi a la. Sa Lapierre, gen yon show sou Facebook, bèl show, se ba sa la valè l. Li fè anpil bagay nan foutbòl la, imajine w Salah, si an 2000, Salah gen 25 an, pa ta gen ankenn rezon pou an 2005 mwen m ap jwe foutbòl rive pou 2011 pou m pa ta konn Salah. Se ke gon bagay ki pa fèt, gon pwoblèm estriktirèl, gon bagay ki pa ka kenbe jwè sa yo nan sans oubyen yon lòt. Tout nèg sa yo ki pou ta ankadre yon lòt gwoup nèg k ap vin annapre pou ta ba yo menm anvi a, pou ta mete baton nan wou yo pou di, a, ti mesye, foutbòl la men kòman l jwe, foutbòl jwe ak sa, foutbòl jwe ak sa. Paske foutbòl se eritaj li ye. Ou wè sa m di w la? Foutbòl pase de bouch an bouch. Foutbòl pase tou nan estrikti òganizasyonèl li, nan sans oubyen yon lòt. Men, baz foutbòl la pase nan bouch an bouch. Ou pa ka pral di yon jwè pou l fè yon pas matchatcha, pas manjanm. Ou pa ka pral di yon jwè men sa pou l fè, gen jwè ki fèt avèk tout ensten yo. Men, lefèt ke w te pase nan jwèt la, ou gen yon nivo eksperyans, ou gen de seri de faz de jwe ou te antre ladan l, ou te konnen li. Ou ka di jwè a, nan faz sa, fè sa, fè sa, fè sa. Se pi bèl fason foutbòl jwe. Ou wè sa m di w la, se moun ki konnen l ki fè l. E pa ka yon moun ki soti dan lespas ki antre vin fè foutbòl. Si toutfwa ou pa t konn jwe foutbòl, gen de seri de klas, gen de seri de pou vin antrenè, pou pran, eksetera, eksetera. Se la li fò nan anviwònman foutbòl la. Nan sans oubyen yon lòt. W ap wè tou, majorite kotch ki fè gwo siksè nan foutbòl yo, se de zansyen jwè yo ye. Majorite pou m pa di tout. Bon, ann gade pa egzanp, yon nèg tankou, pou m ret lokal, Songe Pierre te gen pase nan Racing, Itala kòm gwo kotch ki pase nan foutbòl nasyonal la, Itala tou te pase kòm jwè, kòm gwo jwè foutbòl. Gen gwo jwè ki pa pase nan kad antrenè yo. Matelier, Jean Joseph Matelier, si m sonje, se te gwo jwè, se te yon epòk youn nan meyè jwè Karayib la, meyè pye goch Karayib la nan choute kou fran. Li te pase kòm antrenè tou, l fè siksè l, li resi yon pakèt bagay. Maxime Auguste, se te antrenè foutbòl, se te jwè foutbòl. E kiyès ankò? Bernard Dorvilus tou, zanmi m, kwè kounye a misye gen yon ti pwoblèm sante, l ap goumen avèk li nan Senmak. Sa byen fè nou mal. Se te ansyen jwè, se nèg sa yo nou bezwen nan sans oubyen yon lòt. Ou wè sa m di w la? Se moun sa pou pase eritaj la avèk yon lòt gwoup moun. An gwo se sa, se sa n te pote jodi a nan show a. Ou wè sa m di w la? Nou pral tande yon ti mizik, apre sa pou n pote konklizyon de sa n fenk sot pale yo la. Rete branche. Ah bon, tout moun ap viv ak sa yo gen. Ah bon, bon bagay. Ti Auguste, bon bagay. Sa la, se te respè. Auguste, ou menm tou ou te ka respè tou, wi, nan sans oubyen yon lòt. Ou te konn jwe boul anpil. Premye fwa mwen ap jwe nan lakou la kabann nan pak domine. Ah, Auguste fè bagay moun potko prèt pou pare pou l nan foutbòl alepòk. Nèg sa te gentan konn fè lawoulèt depi an 92, 93, 94. Ou pa konn Ti Ogis konn yo sketon non. Ti Ogis, m pap ba w manti, lawoulèt, balon sou do l ap kouri dèyè sa avè l. Ah, se te lòt bagay. E pa djòlè m ap fè pou ankenn nèg. Yeah, Ogis konn la. El plis se Ayiti. Bon sa m di w la. Ogis, zanmi m. Bèl talan tou. Bèl talan. Bana, Ogis, bèl talan. Mistal Banesto. Mistal, zanmi m. Ronald. Mistal papa, m pap ba w manti, mèsi pou sipò w te ba nou nan koze liv timoun yo. Anfèt, ou pa bliye, chak ane nou menm la, nou gen Team Le Comité. Nou toujou fè yon jan nou ede yon pakèt timoun nan Kafou, voye yo lekòl, nou ba yo liv. Gen anpil moun ki ba n sipò. Yon nèg tankou Mistal Mackenson, zanmi Ronald, zanmi pa m tou, li te pote kolaborasyon li avèk nou, kote ke l te ede nou nan ti yon lòt, pataje nan sa n genyen avèk timoun yo. DJ Ronald met mizik la la, genlè poutèt Mistal menm. Mistal misye genlè wè w. Ou konprann? Yeah. Misye mete l li ba w li. Pa egzanp, a sa w genyen w ba nou, nou viv avè l, nou viv avèk yon pakèt moun. Jan m di w la, ane sa, ane ki sot pase a, nou voye 260 timoun lekòl. Ou wè sa m di w la. E pa yon bagay ki fèt fasil. Li koute, men avèk èd yon pakèt lòt moun, moun tankou w, nou te reyalize sa. Mèsi anpil frè pa m. Kiyès ki vin sou kamera vini la? Yeah, e sa mwen switch. Moun ki mande m switch kamera, menm switch papa. Degaje w, menm switch. Mèsi sa non. M te vle fè wè DJ a tou paske DJ a avè m tou Nestou. M pa ka kite l pou kò l. E Auguste, m konnen nèg yo di Dany yo konnen, men nèg yo poko wè anyen de sa w te ye, ou wè sa m di w la. E m pa kwè nèg yo ap janm wè anyen de sa w fè nan foutbòl deja. Sa m wè nan je m deja. DJ ap byen pase. Steve Gilles, ah zanmi m papa! Pwofesyon rate, Ronald. Steve Gilles, pwofesyon rate. Misye pa t dwe foutbolè, DJ l te dwe ye. Steve Gilles, Steve Gilles, w ap jwe ti lepè. Ti lepè, Steven ye. Steven, fè atansyon. Ronald salye w, Steven. Ronald pa vle pale, men salye w. E, bon, e, an gwo, kounye a la, nou pral rive nan dènye liy dwat show a la, nou fini avèk show a la. Nou pral fè konklizyon, nou pral fè yon ti rale mi vini vini de tout sa nou sot pale yo. Pou moun ki pa gentan branche, omwen, ki antre nan fen show a, ka rekòmanse al gade l. Jodi a la, nou te met chanpyona nasyonal an valè, jan m te di a. Depi sou premye edisyon li, rive jiska jodi a la. Padon, premye edisyon ki te kòmanse an 87, 88, yon ekip tankou Aigle Rouge de Gonaïves te ranpòte li. M pa kwè gen youn nan moun la a k ap gade live la k konn Aigle Rouge, ni mwen menm tou nan sans bèlòt nou pa konn Aigle Rouge, nou pa konn sa. Nou te fè yon ti brèf rezime, yon brèf istorik de chanpyona nasyonal nan premye ane yo, paske m p ap ba w manti, pa gen enfòmasyon de yo. Premye enfòmasyon nou jwenn de chanpyona nasyonal la, se pral jis an 99, lè Violette chanpyon, l'INAF te òganize li, yon chanpyona ki te fèt a 16 ekip, te gen pakèt, pakèt bèl ekip, te gen bèl jwè tou ki te vin jwe. E Violette chanpyon a 58 pwen, Carioca te fin dezyèm. Yo tou lè 2 a te al reprezante Ayiti nan Concacaf. Jan Wilson sot presize la pou mwen, Trinidad te al jwe Concacaf, men m pa si ke m konn kot Violette te al jwe. M pa fin twò si. Si yon moun konnen la tou, mete l la mwen paske m pa gen enfòmasyon sa. E sa fè 2, dezyèm pwen de, premye pwen de, dezyèm pwen de abòde a. E nou te pale tou de ekip ki te monte nan premye divizyon, ki ta pral fè bèl ekip, bèl, bèl, ki ta pral fè yon bèl pase tou nan foutbòl nasyonal la, ki se Zenith. Topez nou te pase nan premye divizyon, se ke nou pa kwè Topez egziste ankò. Pou Zenith non plis, m pa konn si li egziste ankò. Oh, Wilson, nou konn Aigle Rouge, anben tou ou ta n ap fè yon ti pale de Aigle Rouge. Novak Desca, ansyen lateral, bèl jwè boul nèg Aska, ki te fè yon pasaj tou an Ajantin, di solo. Ou wè sa m di w la, e se sa. Éclair de Gonaïves ta pral desann, Triomphe ta pral desann tou. Violette avèk Carioca ta pral reprezante Ayiti nan Concacaf. Nou te fè tou yon ti brèf rapèl tou de sa k te pase nan sezon 98 la, kote ke Clair Saint-Clair, ansyen bèl jwè foutbòl, nèg Gonayiv, ta pral pete yon diskisyon, foutbòl Gonayiv la, oh, Violette ale Jamaica, ok, mèsi Wilson, Violette al jwe Jamaica, se tout sa yo n ap chache la, ou wè sa m di w la, gade tout enfòmasyon Wilson bay la, gade tout enfòmasyon Wilson konnen, pou yon rezon pou yon lòt, enfòmasyon sa yo pa pataje. Wè sa m di w la, li ret nan tèt Wilson, se tankou Wilson ap viv avè l jiskaske l ale, li p ap la ankò. Non, jodi a la se enfòmasyon sa n bezwen, Wilson pase l ban mwen, m ap pase l ba anpil lòt moun la k ap gade. Konsa tou, ansyen jwè ki te viv moman sa yo tou, se pral plezi nou pou nou antre yo nan show a la, pataje enfòmasyon yo genyen yo, rele m nan telefòn, inbox mwen, inbox DJ Ronald, sa ki zanmi Ronald, wè sa m di w la pou mete enfòmasyon la pou n ka fè yon show ki vin pi cho. Paske show sa deja cho, wè sa m di w la, n ap fè l pi cho avèk anpil enfòmasyon ke n ap jwenn yo. Wè sa m di w la, e se tout sa. E aprè sa, n te vin pale de Violette Lion, nou te vin pale tou de deklen Karyoka, sa k te pase Karyoka nan jou, nan ki fè kounye a la, on ekip tankou Karyoka pa egziste ankò. Nou ta pral pale tou de kèk estrikti òganizasyonèl ke chanpyona nasyonal la te vin manke, wè sa m di w la, ki ta pral fè, ki k ap fè deklen chanpyona nasyonal la, k ap fè nou pa wè yon pakèt talan, eksetera, eksetera. Nou ta pral pale tou jodi a la tou de Violette Lion ki te jwe an me 2000, kote ke m ta pale yon pakèt, pakèt talan ke moun pa t genyen, match la sou YouTube, moun ki gen tan, moun ki gen tan, moun ki gen bon zye tou ka al gade l paske imaj la pa t bon, imaj la pa t bon, m p ap ba w manti, e moun ki gen tan ka al gade l, y ap wè tout bèl talan sa yo ki pase, ki t ap jwe match de gala avèk blan. Yo toujou di Ayisyen pè blan, men e pa t nan match sa. Ayisyen pa t pè blan, paske nèg yo te jwe, yo woule nèg yo tankou kès. Kwake nan dezyèm mitan ekip la te fè, te reveye li, men m p ap ba w manti, yo te woule ekip Lyon an tankou kès, yo te drible yo, te fè tout bèl bagay sou yo. Leblanc Rabinho, bon bagay nèg Kafou, w ap fè yon bon travay tou nan Kafou. E, wè sa m di w la, e anpil, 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 anpil talan ki pase nan foutbòl lokal la, nan sans oubyen yon lòt. Jodi a la, depi, Sony di youn nan pi gwo coach ki pase nan diksyonè. Sony, w ap fè politik papa, m pa nan coach ankò non. Sony t ap pale avè w sou Keton nan. Nou pa nan politik ankò papa, ou cho nan politik coach. Nou pa coach ankò, nou kite l. Menm lè y ap chache pran nou ankò, wè sa m di w la, nou pa vle fè coach ankò. Mèsi zanmi m, mèsi zanmi m, mèsi paske w branche show a jodi a la. Wè sa m di w la. An gwo se sa, nou te pale de jwè tankou Holman Jean Louis Cadet. Enfòmasyon te pare, se pa yon show k fèt konsa konsa. Se pa yon show k fèt nan voye monte, wè sa m di w la. Se de enfòmasyon ki prepare nan sou yon lòt. M eseye verifye kèk nan yo. Lè m pa jwenn pou m verifye, m eseye rele jwè yo, kèk jwè an kontak avè yo depi anvan show a. Anpil fwa tou, sa pral vini tou nan pwochen show, n ap ka mete kèk jwè la, kèk ansyen jwè live ki anvi patisipe avè nou. Pou moun yo fè konesans avè yo. Ou wè sa m di w la. Dezyèm pati, dezyèm prezantasyon show a, nou gen anpil, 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 anpil moun ki swiv li. Dènyèman, m kwè nou te gen 568 view pou premye prezantasyon show, te yon bèl bagay. M p ap ba w manti, anpil moun te renmen li. E, m panse jodi a la, n ap ka gen plis view. Men nou pa prete anpil, paske nou pa vle fè yon show pou moun yo vin anmède, pou di, a, nèg sa yo pran twòp tan. Non, nou, chak moun gen tan pa yo. 1 èdtan sèlman bon pou nou, menm lè enfòmasyon se 45 minit, poz mizikal, eksetera, eksetera. N ap ret jwe avèk DJ Atron apre. Jodi a la, pou jodi a la, nou fini. E n ap tann tout moun lòt samdi avèk, e, oh, Tchenko, zanmi m! Lòt semèn li pral pou ou, wi. Tchenko, Tchenko, zanmi m. Se Ronaldinho. Nèg sa pa gen pye. Pye dwat, pye goch, Ronald. Mezanmi. Bagay m wè nan foutbòl, m pa ka di anyen de l ankò. E se pou lòt samdi. Lòt samdi nou al vin avèk yon lòt show. Ki pi cho ankò. Patnè nan Don Bosco t konn jwe anpil vre wi. Kiyès sa? Yveson Etienne. Oh, Yveson, men sa! On lè m fè diskisyon avèk yon gwoup nèg. M di nèg yo, Yveson avèk Boucicaut, sa k pi konn jwe foutbòl? Nèg yo di m, Yveson, Boucicaut pi konn jwe foutbòl. Boucicaut zanmi m, Boucicaut plis zanmi m pase Yveson. Men Yveson tou zanmi m tou. E nèg yo fè diskisyon avè m. Mwen m renmen poze kesyon sa yo, men m p ap vin fè konparezon nan show a la. Pa gen sa non, pyès la papa. Wè sa m di w la, men Yveson se gwo jwè foutbòl, yon talan ki te ka mennen Ayiti lwen, nan sans oubyen yon lòt, si bagay yo te fèt nan fason yo te sipoze fèt la, si te gen estrikti òganizasyonèl. Se pral pou lòt show a, lòt samdi rete branche, nou pral pale de estrikti òganizasyonèl nan chanpyona a, ki fè ke foutbòl la pa rive nan yon pwen X avèk Y. Jan m di nou an, samdi menm lè a 9 è, men n ap kòmanse li la depi 8 è 45, n ap pase bèl ti mizik a DJ Ronald, DJ Ronald, nèg yo di twonpe metye. Depi 8 è 45, kòmanse branche. N ap fè, nou pral fè limyè sou estrikti chanpyona nasyonal la, ki fè ke Ayiti, nan sans ou yon lòt, pa pase nan, sot, te kòmanse sòti nan kad amateurisme lan, pou l te ka rive nan kad semi pwofesyonèl la, you know, semi pwofesyonèl, paske Ayiti yo di pwofesyonèl, men tout tan se semi pwofesyonèl. M te rele semi amateurisme mwen menm, e nan sans oubyen yon lòt, semi pro amateurisme, se konsa m te rele li. Sa se pou enfòmasyon, sa se pou samdi. Nou pa pral pale de sezon 2000 lan, nou pral pale de estrikti chanpyona nasyonal la, estrikti klèb yo, ki travay ki te sipoze fèt, ki sa k ta sipoze fèt, ki fè ke foutbòl la pa rive nan kote l ta sipoze rive a. Mister Mackenson ou poze yon kesyon, Boucicaut pa bliye moun plis konnen l, li pou sa li fè nan seleksyon an e y ap toujou di l pi fò maestro. Bon wi, m dakò avè w, m dakò avè w, foutbòl e sa l ye se rezilta, m totalman dakò avè w, se rezilta, men yon bagay ou pa konprann paske Roody Sanon zanmi m, Roody Sanon di foutbòl gen lòt aspè, gran jwè eksetera, men Roody, e dèfwa mwen toujou twouve Roody twò egzajere, foutbòl, spò an jeneral, lavi an jeneral, se a rezilta l mache, rezilta mache avèk tout lòt yo, rezilta, talan, eksetera, eksetera, foutbòl la gen plizyè konpatiman, se pral konparezon ki pral fèt e sou plizyè pwen, men jodi a la nou p ap fè l e m pa kwè m ap janm fè l, paske mwen m kòmanse jwè m pa ka fè l, ou wè sa m di w la. Wi, Joel Denos bon jwè, men nou poko nan lay timoun sa yo. Nèg sa yo pou lòt semèn. Kounye a la nou pral enjoy yon ti poz mizikal, moun ki gen pou pale avè nou, voye ti mesaj, ekri m, wè sa m di w la, sa k repons k ap bay, m ap bay yo. Pa bliye, lòt samdi show a se pral pou 9 è ankò. Nou pral pale de estrikti chanpyona nasyonal, estrikti klèb yo, ki fè ke foutbòl ayisyen an, nan sans oubyen lòt, pa soti, te kòmanse nan pwen A pou l rive nan pwen B, ki fè l pa kontinye ale, ki fè l kanpe. E prèske jounen jodi a la, li santi, li sanse anba nèt. Mèsi, n ap wè ankò samdi 9 è, kounye a la nan poz mizik, moun ki gen kesyon, ba al avè nou. DJ, mizik. N ale. Anpil nan nou chita ap di Fantom s on ti frekan, pandan mwen ak nou pa gen okenn diferans. Chita ap di Fantom twò awogan, pandan lè m bay verite nou pa pran konsyans. Konplèks nou fè n refize viv, pandan ofon tèt nou n ap bay manti. Lè tès la montre n gen pou n liv, fanmi nou nou pral lage nan kouri. Nou fè m reflechi twòp sèvo m vle pouri. Paske je nou vle chak fwa n vle kouri. Èske se tann n ap pretann lè mwen mouri pou nou di Fantom la deja tout di? Edikasyon nou pa gen sa. Sa la, nou pa gen klèb an Ayiti, se sa k fè m sot di talè a la e si w ap tande, n ap sòti, nou konsidere l nan faz semi pro amateuris, wè sa m di w la. Rezon k fè nou pa gen klèb yo, se pral, se pwoblèm estriktirèl, se ke m ap vin avè l lòt samdi, wè sa m di w la. Nou gen travay pou n fè e gen bagay tou n te ka fè nan sans oubyen lòt, wè sa m di w la. E sa la, pa vin fè m pale de cho nèg samdi a jodi a la. Nou gen klèb an Ayiti, men klèb yo gen pwoblèm. Wè sa m di w la. Sa se pou lòt cho a. Jacques Brinis, FCNY nan kay la. Samdi maten li ye Tony. A, dezòd w ap fè papa. Nou tande m pral bitè. Nèg yo annik tande m pral bitè yo kraze, yo kraze chanpyona a. Pastè, m tande nèg yo di papa se yon maji k fèt sou teren an pou lapli tonbe chak samdi. Pastè konnen depi m ap tounen l pè. Ronald di l ap tounen. M tande se yon maji k fèt sou teren chak samdi k fè m pa ka jwe paske m yo tande m pral bitè. Ou konprann? E se tout sa. Se ti mizik k ap jwe la. M salye w Jacques Binis, bon bagay, zanmi pa nou. Bèl defansè, nèg sa tèlman konn bare kan pa gen pase. Lavi se malpwòpte ke lanmò pran m kounya. Si pou m viv se nan povrete Bondye w mèt pran m kounya. Si viv pou mwen se nan mande ou mèt kraze kwi a. Si sa k travay pa merite w mèt eklate tè a. Èske nou ka di m si n ap viv lè nou tiye pwochen nou pou nou ka viv? Èske tout bon n panse n ap viv pou n manje grenn ak fè n pran liy yo di n swiv? Eklate. Ledikasyon nou pa gen sa. Èske n ap viv? Lasante nou anba pil fatra. Bon wi, e ok, samdi n ap la menm lè a, menm lè a, samdi la 9 è. Se sa n ap travay pou n fè la, samdi la n ap bat pou n mete, n ap bat pou, men Sala mande pou l antre nan show a. Sala, m al konekte w. Sa la byen. Sa la, ou pral monte wi la. Genlè gen ti enfòmasyon ou pral ban mwen la. Nou pral pataje. Gad si w ka konekte non. Sa la, ou la? Peterson Ronaldo. Epa m pa salye kot. Peterson Ronaldo, m salye tout moun ki anba show a zanmi m. Ann pa fè l konsa zanmi m. Nou salye tout moun la ki anba show a. Ou vin la anba show a, n salye w, wè sa m di w la, etc. Sa la, ou la? Ba w non la jiskaprezan. Wi, e se tout sa. E kiyès ankò, kiyès ankò nou pou nou pale de li? Peterson Ronaldo, yon nèg nou pa janm tande lontan. E pa ou kanpe mizik la, DJ? E ou ka jwe? Li pa jwe. Li pa jwe foutbòl ankò, non. E sa m di rete wi. Li pa jwe foutbòl ankò, sa l fè kounya? Fèmen l pou mwen monte ankò. Men si m fèmen l sa la m ale tou wi. Men m gad si m ka envite w. Sa la m eseye rekonekte w la ankò. Sa la ou pa pran apèl la non. Rele m, rele m, bat pou monte w menm. Literson Delice. Literson Delice, Literson Delice. Oh yeah, Literson Delice. Yeah, m sonje te konn tande pale de Literson Delice. Bèl jwè foutbòl, wi. Bèl jwè foutbòl. On pakèt bèl jwè. Sa la yo ka pede decline apèl la, papa. So, DJ Ronald mete n nan retwo la, wi. Retwo. On kesyon de retwo, se bagay k ap fèt, wi. Bon, sa la, ou di pa pale de sa, men, pa pale sa, men, nou gen ti ekip foutbòl vakans, frè m. Bon, nou ka, m p ap kont ou, m p ap kont ou, se pwennvi pa ou. Men, nan sans mwen lè sa fè m di nou gen klèb la, se paske nan sans mwen lè, Gade yon jou tankou jodi a la, e Cavani pral jwe kont yon ekip Etazini, wè sa m di w la. Nou ka poko gen gen klèb ki nan yon nivo semi pwofesyonèl, wè sa m di w la. Nou poko ka rive nan semi pwofesyonalis la, men nou gen kèk ti klèb. Paske nan sans oubyen yon lòt, foutbòl entènasyonal la konnen nou, Concacaf konnen nou, e menm lè nou nan konfederasyon ki san, on sou konfederasyon ki fèb, ki se CFU a, wè sa m di w la, Caribbean Football Union, wè sa m di w la, men, an gwo nou, klèb yo gen tit klèb, wè sa m di w la. Estrikti yo gen dwa pa bon, paske nou gen plizyè lòt pwoblèm, eksetera nan peyi a, nan sans youn lòt. E manke estrikti legal pou fè l yon klèb nòmal, men se klèb yo ye. Se pa ekip vakans, se pa egzanp yon ekip ki t ap jwe nan Site Solèy, ki pral fè reprezante Ayiti nan sans oubyen yon lòt. E li gen yon se yon antite nan sans oubyen yon lòt. Enben sa la, e nan men nou la pou samdi, paske kounya la, m pa kwè m ka antre ankò non, diskisyon klèb sa, n ap fè l samdi, paske m eseye, m eseye, ou pa pran apèl la, e n ap fè l samdi. Jiske la. Sony, oh frè, wi, m sonje l, m sonje l, m sonje l. Chen ko chen pa gen ayisyen ki konn jwe foutbòl ke misye. Sa e sa m fenk di la wi, ayisyen de pye l. Nèg sa, nèg sa papa, nèg sa tèlman drible nan yon match papa. Nèg sa fè kò n fè n mal wi menn. Yon match Aska Don Bosco, Etchenko, nan sans oubyen lòt. Lè aprè sa, li di m lè sa l pa t menm sou foutbòl ankò, nou sa la. E tout lè sa yo, men, yon nèg ki pa t sou foutbòl fè tout sa, m pa bezwen di l lè l te nan foutbòl menm, bon. Menm jan Ronaldinho. Lè Ronaldinho pa nan foutbòl, li yon pakèt bagay. E lè l nan foutbòl menm, li kraze foutbòl, sa ke l te fè an 2004, an 2005, jiska an 2006 tou, bon, tout moun te wè li. E, sof ke zanmi m Windsor, ki pa t dakò Ronaldinho 2006 la. Nou pa vin pale foutbòl entènasyonal la non Windsor, pa di anyen. Kòm kounye a la se show a k ap fèt, se DJ a k ap jwe, m pa konn anyen papa. M ta bon m ta ba l mikwo a sèlman. Hein? Non, Windsor, wi. Non, ti misye k ap di Tchenko gon gwo jwè foutbòl, m ap eseye eksplike li talan Tchenko. Oh, Ti Auguste, hey, sa la. Si m di w, si m di w pa wè Ti Auguste k ap jwe foutbòl, w ap di m manti. Mwen menm piti m wè Ti Ogis k ap jwe nan lakou lakay mwen. Ti Ogis di moun yo sa, Pak Dominik, e la, m pa di e lè w aprann jwe non, men e lè w fè tout bèl bagay nan foutbòl la pou mwen. Paske m sonje tou piti m ap gade ou, wè sa m di w la. Sa m wè w fè e pa bagay m te kòmanse pral wè nan foutbòl entènasyonal. Dayè lè sa yo pa t konn bay foutbòl entènasyonal twòp twòp nan radyo. Wè sa m di w la. Bèl bagay. Sa la, sa gen deba wi. Mesye nou pap vin fè deba la non. Cho sa pa gen deba ladann non. Cho sa pa gen konparezon jwè ladann. Oh, bèl mizik nèt. Nou vle. DJ, w ap byen jwe. Kiyès moun ki ret avè nou la? Nou te gen anpil moun avè nou. Nou te gen, nou te a 11 moun k ap gade nou live. Nou te gen 18 moun live. M pa konn konbyen moun ki like, m pa konn konbyen view. Gen jiska prezan kòm show nan pap mal pase. Oh. No. Live la, Oh, oh. Avè yo, men. Non, la. Lè mizik pou li. Sa la di gen deba ladan. Hein? Non, e pa ou non. Sa la, bon wi, ou konnen, gen ti anbigite k pral genyen nan konparezon jwè yo. Wè sa m di w la, e nou p ap ka jwenn ase enfòmasyon pou n fè l. Paske konparezon jwè yo, ou mete yon jwè pi gwo pase yon lòt, pral fèt nan plizyè tèm, pase nan plizyè domèn, paske fò n gen stat, fò n gen rezilta. Nou pa pral gade sèlman de sa jwè a konn fè a boul la. Se pou sa jwè a konn fè a boul la. Gen anpil jwè konn fè anpil bagay a boul. Men ann eseye, si toutfwa n ap fè l, ben, men m pa kwè m ladan l. Nou menm lè n fanatik, n ap fè l pou kò nou. Paske m pa pral fè l paske gen twòp bèl jwè, bon sa m di w la. Gen dwa nan se tèm nan, yon moun pa di sa l panse de yon tèl, de yon tèl, de yon tèl, etsetera. Men nou menm nan show a, nou pa pral fè deba. Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work. Stay on top of it. DJ, DJ, I mean, m ap di DJ. La dwa ale la. Yeah, li sou sa ye. Non, sa se YouTube, se sou YouTube. Ale, non. Men sa la bèl razè wi. Mwen wè nèg ki konn. La sèlman. Talè, talè. Bon maten, bon amour. Pardon. Misa madanm m salye w. Ricardo, bon bagay, frè pa m. Nou gen pou nou fè yon show tou pou nou kouvri foutbòl kafou a. Patrick Delcis. Ti Patrick, ti mache a nou, ti mache a nou. Patrick, Patrick zanmi m, kòman w ye papa? Kòman w ye papa? Nou gen pou nou fè yon show tou, wi, pou nou kouvri. Atravè, bon, n ap se sitiye tou. Bon, pa kèk jwe nan Pale. K ap bay. Ayiti se bèl lanmè, se bèl montay ak bèl rivyè, se bèl plaj ak pye kokoye, bèl peyizaj ak. Woodley, oh, Woodley. Ayiti se sa gen. Zanmi pa m, kòman w ye la, manman? Kòman w ye? Kòman w ap degaje? Lawouze k fèk poze, pou flè zizè ka boujon. Men ok, Mister, pa gen pwoblèm, n ap fè sa. Men kòm nou byen prepare, n ap chache enfòmasyon dabò, apre sa pou n ka fè sa n ap fè a. W ap pale jwe, w ap jwe pou mwen, wi. Etènèl lan, wi. Kote w lage m la, sa se mèt. Mister Albert, ou te fè deja, deja jwe byen. Se pa nou, deja fanatik, wi. Ou ta mande pou cho, men cho, men cho, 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 cho pou cho. Cho ak pou cho. Ay, zanmi m, bon bagay. Oh, zanmi Delimo, Junior Romani. Junior Romani, kòman w ye, panè m? Zanmi pa m, zanmi pa m, bon bagay, nèg 40. Reprezante tout nèg saj. Ayiti, se Nèg 40, m pa tande vwa l nan Pòtoprens. Mike, bon bagay, nèg Jeremi, nèg peyi. Ayiti s on bon tonm bwè k ap marinen nan bon sòs pwason, bwa kochon. Mano, al sou YouTube, al sou YouTube, al sou Facebook mwen, m te chèche w live la, gade si w wè l. Sou YouTube. Ayiti cheri, jan m te renmen w. Men mentnan, e pa sou YouTube. Mwen vin depoze tout kè mwen nan men w. Ayiti cheri, jan m adore w. Pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w. Mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w. Pa gen anyen k ap janm fè mwen kite w. Ayiti s on bèl mizik, s on bann a pye, s on toupatou, s on kata seremoni, s on pwa chiyon, s on tanbou. Ayiti se tè ogou, se tè zansèt ki te Se la lesklavaj t aboli, s on tè libète y ap pwodwi. Ayiti se festival, se ti sourit, se fèt chanpèt, s animasyon nan kanaval, se yon ti zile k pa janm frèt. Ayiti s on bon basic, s on domino, s on bon 3 7, s on reveyon, kote ki gen bouyon, se la k gen kenbe tèt. Ayiti se yon konbit peyizan k ap sèkle latè. Se ti machann yo k ap desann pou y al goumen ak lavi chè. Ayiti se timoun yo k ap reve de yon bèl avni. Se dlo rigòl la k ap desann. Pa gen kote l pral ateri. Ayiti se anba tant depi apre 12 janvye. Se labou k leve kon bon sanm chak yon ti lapli fin tonbe. Ayiti se sou beton ki konn lavrè reyalite. Se youn ki tris men Dominiken L.O. Show. Dominiken L.O. Show, kiyès ou ye zanmi m? Idantifye w, idantifye w. Ayiti cheri, pou jan mwen renmen w, mwen vin depoze ti kè mwen nan men w. Ayiti cheri, pou jan m adore w, pa gen anyen. Plis moun konnen valè lakay yo. Ann fè yo konnen. Ann fè yo konnen. Nou ka konprann gen lòt ti pwoblèm lakay nou, men gen bon bagay ki pase tou. Ann mete yon valè, ann pale de yo. Li mouri? Yè l mouri. Yo tiye l avèk machin. Ok. Polisye l ye wi. Wilkens, nèg Lyankou, zanmi m. Wè m pale de Lyankou papa. Nèg yo panse, anpil moun panse Lyankou se premye ki pral parèt nan foutbòl, wè sa m di w la. Depi 99, 98, Lyankou ap vini avèk yon ekip. Ane sa m panse ke yo gen yon bèl ekip, yo gen yon bèl ekip. E se bra pou n ba yo, se soutyen pou yo kapab fè sa yo ap fè a. Jerry Achille, oh! Kondisip mwen, Achille, bon travay, zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Weekend nan dòmi. Weekend, vye nèg Lyankou. Pa vin nan foutbòl la ankò, tande lè sa. Sa l te konnen ki mizik li ta pral jwe. Sa l te di sa. Mistal ou genlè konn DJ a Mistal. Genlè zanmi. Konn DJ a byen. Ah men. Peyi vodou. Sista Maria ak tanbou kilti m se rara ak konpa. Rapè gen gou rap a doulis se yon paradi terès Ayiti melodi lanmou se tè Desalin Tousen ak lòt san yo te vèse pou nou. Nan je m li son marabou djòl dore bon yon palou bon son bon bouch lòt piche kole. E peyi ti la pa pou vann se cheri ti lang lekòl vann sa k pa la dè ka jwenn fini se nou Ayiti ap tann. Nou s on peyi de rèv, yon ti paradi, yeah. Se fanm ki gen pi bèl lèv, yon bote natirèl, yon bèl souri, yon chedèv, yon ti peyi plezi. Fizikalman twopikal, m envite w, ou mèt vin fè yon vizit amikal, vin abize w. Ayiti se peyi libète, pa pè mouri pou li, pou mwen s on fyète. Dat ou bèl dous, kounye w wè sa. Menm moun ki pa fèt la e la yo pi fèt. Mwen pa kache di w, m ap tounen Lagonav ankò wi. Peyi sa twò bèl. Ann travay pou n rekonstwi l monchè. Ayiti pi rèd. Bon mwen bwek jire ke mwen pap janm bliye Ayiti cheri ki se kotem fèt menm lè gen move mèt malgre tout sa yo di sou ou ka fè bon kouri pou ou tout sak pa bon se ouk fèl lè mwen di ou te la pou se pou sa pa anpeche ke w se fanmi. Tounen chache kote w ye. Sa ki yon pase Yo te konn di yo tap mouri pou ou. Jan m fè fredi m renmen solèy cho. Oh mon pays, a qui l'est beau. MC, di m sa w wè. Apa tout moun, n ale, n ale, n ale, Tchoubo, inbox nou n ale. Bèl fanm. Ah, ah, ouais.